fasil. Baby, ou serye? Help you. Hello, hello, mes amours, kòman nou ye, mes amours, kòman nou ye, timoun mwen yo, bebe m yo, cheri m yo? Mwen swete ke nou tout anfòm, ok, mes amours. Videyo ke m pote pou nou jodi an, mes amours, se yon challenge k ap vire an prank l ap ye, ok? Anndan ti tèt challenge sa, ap gen yon prank ladan. Kote ke yon fanatik mwen voye 23 kesyon pou mwen, pou mwen bay Faby poze m. Sipoze gen 2 vè sou tab la ki se yon vè pou ex, yon vè pou wife. Kesyon Faby pral poze m ki ta sipoze an favè Faby, mwen sipoze reponn yo pou ex mwen. Yon fason pou m ka rann Faby tèlman nève, pou m ka rann Faby tèlman fache, ok mes amours, mwen sipoze reponn majorite pou ex mwen timoun. Yon fason pou Faby ka fache, paske fòk ti tèt prank lan pase nan challenge lan. Se youn nan pi bèl videyo mwen rekonèt yon fanatik ban mwen timoun. Videyo an tèlman bèl, paske m santi kesyon yo tèlman pike, kesyon yo tèlman bèl, ke kote ke, imajine nou timoun, pou nou gen yon moun ki nan vi nou, pou l ap poze nou kesyon, kiyès ki pi dous? Epi ou tande moun sa pral di w konsa, ex li. Kòman mes amours? Ann antann nou timoun. Ann antann nou. Kòman nou t ap reyaji? So mes amours, m pral wè ki reyaksyon Faby, paske fòk ti tèt prank lan pase nan videyo a. Avan m kòmanse nan pati videyo a, mes amours, m ap tou pwofite di chak grenn nou abòne sou chanèl la, byenveni sou chanèl Mickley and Faby an. Mèsi paske w abòne ansanm avèk chanèl la. Toujou envite fanmi w, zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la. Konsa n ap ka pote pi bèl videyo pou ou e pi souvan. E san oubliye, m ap pwofite di nou videyo sa l ap gen 2 intro mes amours, ok? Se 2 intro videyo ap gen, paske lè m rive sou tab la ansanm avèk Faby, paske m di Faby konsa ke m al regle yon bagay deyò a m ap vini, mwen sipoze fè yon lòt intro pou Faby pa konprann sa k pral fèt la. So mes amours, ann rete branche pou nou wè kisa ki pral dewoule, kòman sa pral pase nan ti tèt videyo a mes amours, paske videyo a pral bèl, pral gen bagay, ok mes amours, nou konn fè bagay, nou pral fè bagay e n ap fè bagay. Ok mes amours, so rete branche, ann swiv ansanm avèk mwen pou nou wè kòman sa pral dewoule. Ok mes amours, jan nou kapab wè an, po dlo an se li menm ki pou wife lan, paske m se yon moun ki renmen bwè dlo anpil, ok, se sak fè mwen mete dlo pou wife lan, epi po ki gen ji zoranj lan, m pa twò renmen ji zoranj, se li menm ki pou ex la mes amours. E mwen swete ke nou enjoy ti videyo an mes amours, ok, ann swiv videyo ansanm avèk mwen pou nou wè kòman sa pral dewoule. Hello hello mes amours, kòman nou ye? Jan nou ka wè la se Mickley and Faby ki vini back nan kay la pou nou ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo ke m pote pou nou jodi an mes amours, se yon videyo kote ke yon fanatik mwen te voye pou mwen pou m fè ansanm avèk Faby. Li te voye 23 kesyon ban mwen, li tou ekri kesyon yo pou m poze Faby, epi li di Faby pral poze m kesyon yo. Jiska prezan Faby poko wè kesyon yo, men ce sont des belles questions yo ye, yo trè bèl, yo trè, kòman m te ka di sa, se yon trè bèl videyo ke li ye mes amours. Se nan 23 kesyon sa yo, li te mande m pou mwen prezante 2 vè. Se sa k fè mwen te prezante vè a apalte paske jan ke kamera parèt lan, li fè ekriti lan parèt tèt anba, devan dèyè oubyen tèt anba, m pa konnen jan li a. Vè sa se li menm ki pou wife lan, kote ke se mwen, mwen renmen bwè dlo anpil mes amours. Wife lan se li menm ki pou madanm mwen. Se sa k fè mwen mete dlo ladann, se paske se Faby, kòman m te ka di sa, paske m konnen majorite kesyon ke moun nan te mande pou Faby poze yo, se e an favè de Faby ke y ap ye, se sa k fè m mete dlo an pou Faby, paske m konnen ke m pral bwè anpil dlo, se sa k fè mwen mete dlo an pou wife lan. Ok, mwen mete ji zoranj lan pou ex lan, paske nou konnen tout ex se Ekspire, ekspire. Jete yo nan poubèl, ok. E se sa k fè mwen mete ji zoranj. Faby, silans, m ap fè intro. E ex li ye sa l pèdi la. Flèk anndan l. Bebe please. Ok mes amours, so m swete ke m pral voye kesyon yo pou ou. Ok. Epi pou ou poze m kesyon yo. Epi videyo an, li se yon videyo ki sipoze trè, trè, trè franch, ke m pa sipoze bay manti ladan, mezanmi. Se kòmsi se jije m vin jije, mes amours. Ou pa gen rezon pou bay manti tou. M pa sipoze bay manti ladan, ok. Sa k pase, e kot kesyon yo, ki jan de kesyon yo ye? E m ap voye yo pou ou. Yo trè bèl. E vre? Ok, pataje yo avè m epi. E sa vle di mwen menm k ap poze w yo? Wi, ou menm k ap poze m tout kesyon yo nèt. Ok. Sa vle di ou p ap poze m kesyon ou menm? Non. 23 kesyon, ou menm k ap poze m tout nèt. Sa, lè se ou menm, m sipoze di, m sipoze bwè nan vè pa w la. Lè se ex lan, m sipoze bwè la. Ok? Ah, ok. Yeah. Sa vle di, tèt chaje. Ok, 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 ok. M voye yo pou sou WhatsApp, wi. Ok. Sa vle di tout kesyon sa yo pou m poze w? Ok. Premye kesyon an di konsa, kiyès ki genyen pli bèl souri? E mesye fò souri wi. Non. E pa mwen ki gen bèl souri a. Kòman? E ou gen bèl souri. Antre mwen menm ak ex ou an, kiyès ki gen pi bèl souri? Efektivman. Ah, ok. Ex sa ou chofe wi paske tout bagay yo bon nèt. E poutèt sa w ap souri konsa? Wi, sa vle di ou bwè nan dlo an paske Paske ou menm ki gen pi bèl souri cheri. Oh ya, kounye m konprann jwèt la. Ok. N ap pati pou dezyèm kesyon an. Dezyèm kesyon an, kiyès ki konn Kiyès ki pi konn abiye? Men kesyon yo wi mezanmou, men yo la. Men kesyon yo la, men yo, men yo. Dezyèm kesyon an di, kiyès ki pi konn abiye? Jezi o, vant mwen ap fin plen a dlo. Oh, bon, se sa l ye. Eh, se sa l ye, pa gen lòt cheri. Se sa l ye. Eh, sa vle di ex ou t ap konn abiye pase m. Ex sa t ap griyen dan sou mwen anpil wi. Oh! Cheri, ann ale pou mwen, tanpri. Renmen sa. Mwen menm Fabibi wi. Oh! Ok mes amours, twazyèm kesyon an di konsa, kiyès ki gen pi bèl architecture corporelle? Oh, m pa konprann bebe. Oh, sa vle di ex ou an gen pi bèl architecture. Sa pa jwi an te gou cheri. Bebe, sa pa jwèt bebe. Oh, sa w ap fè la? M swaf. Oh, men ou serye? Lè m t ap bwè dlo talè a, sa w te di m? Yo mande w, yo poze w kesyon, kiyès ki gen pi bèl architecture corporelle? M te di jwèt la pa gen bay manti cheri. Sa vle di ex ou gen pi bèl architecture corporelle pase m bebe? Ah cheri, si l pa t genyen, m pa t ap janm bwè nan vè a. Cheri, ann ale. Bebe w serye? Kòman? Cheri, ou genlè pa wè m bebe. Ou genlè pa wè m. Ou pa wè, ou wè fanm nan? Ou genlè pa wè m bebe. Men ouvè dèyè m pou ou men. Enben voye je gade m non. Voye je gade m. Ou genlè pa wè m. Cheri men mwen wi. Ex ou an gen pi bèl architecture corporelle pase m. E sak fè w bwè nan vè ex lan? Cheri sak pase menm? On sinema m ap fè oubyen on jwèt m ap fè avè w? Yo di w on jwèt m sipoze bay verite. Ou sipoze bay verite bebe. Premye kesyon poze m te. Ebyen cheri non ou pa ka sa vle di cheri ex ou gen pi bèl kò pase m sa m konnen an sa m te konnen an wi. Gen plizyè ex cheri. Sa m te konnen an. Tout ex yo nèt. N ap pale de ex. Ou byen fèt. Ex yo nèt cheri. Ok n ap kontinye. E kiyès katriyèm kesyon kiyès ki pi funny? M t ap fout ou sèl zoklo. Antre yo te fon tenò ak done w. E pou te. M pa di w kesyon yo, m sipoze bay verite, m pa sipoze bay manti. Bueno, m pa gen pwoblèm, ok cheri, verite. Ya, bueno, si, m pi funny. Ya. Ok. Epi m wè w pa bwè anpil dlo. Ah. Ok, ou mèt, ok. Ok. Ok, n ap kontinye. Senkyèm kesyon, kiyès ki gen pi bèl bouch? Woo! Cheri ou serye? Non cheri m pa kwè. Sa e manti ou bay cheri. Cheri sa e manti wap fè. Cheri, si wap fè jwèt la verite non. Si wap fè jwèt la verite bebe, ke nou bay jwèt la verite bebe. Poukisa m oblije ap bay manti an? Paske cheri, cheri, m te di jwèt lan li sipoze fèt avèk senserite, ok? Ou pa ka konsa. Kòman fè lè m bwè nan vè pa w la li pa yon pwoblèm, kou w wè m bwè nan vè ex lan l se yon pwoblèm? Fòk ou admèt sa ki verite cheri, oh oh. Men gwosè bouch ou, oh oh. Oh! Bebe, mwen menm wi. Baby, look at my bouch. Cheri ou pa wè bouch mwen? Bebe please, e fanm mwen ye m. Oh mes amours, gad gade ti bouch mwen. Certes, m ka gon, m ka gon gon djòl pwès baby. Wi m gon djòl pwès, djòl mwen pwès. Ti bouch mwen pwès, m konnen, men bebe, look at. Bebe. Bebe, ann ale pou mwen silvouplè. Ou pa, ou kwè m ap kite jwèt lan paske ou pa vle admèt verite. Men cheri m gon bèl bouch. Men ex mwen gen pi bèl bouch pase w. Oh bebe ou sonje lè m te fenk rankontre w ou te di m konsa ke cheri ou gon bèl bouch. Ou gen bèl bouch, n ap pale de kiyès ki gen pi bèl bouch. Sa vle di, enben ok. Èske m pa di w, m pa di w ou pa gen bèl bouch? Enben ok bebe. Yeah ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, e sizyèm kesyon, kiyès ki renmen voye pi bèl mesaj ba ou lè l pa bò kote w? Ebyen, ou toujou nan pale a ex ou a? Ou toujou nan konvèzasyon? Eksplike m, bebe eksplike m. Cheri yon jwèt n ap fè, n ap bay verite. Men cheri yon jwèt, jwèt sa pa ka gen verite, kot verite a ye la cheri? Ebyen ou toujou nan pale a ex sa? Ou toujou avè l? Se pa ex ou li ye vre, se fanmi w. Menm si l pa yon bagay kounya, men n ap pale de kiyès lè m pa bò kote l ki voye pi bèl mesaj ban mwen. Ex mwen yo, m konnen ki ex m pase, m konnen lè m pa bò kote moun, kiyès moun ki voye pi bèl mesaj pou mwen. Epi m ba w verite an, oh oh. Cheri ann ale. Ok, n ap kontinye ak kesyon yo. Kiyès ki pi dous nan kabann? Kesyon an di kiyès ki pi dous nan kabann wi. Oh, sa w fè la cheri? Sa w fè la? Paske nou de a cheri. Ok, n ap kontinye avèk kesyon yo. Kiyès ki genyen pi bèl cheve? Paske grèf m mete a. Cheri son jwèt n ap fè se verite ki nan jwèt la. Ok. E kiyès ki pi konn bo? Oh, my ex babe. M pa kwè ji ap sifi non. Bon, m te panse nan. M te panse e m t ap bwè plis dlo paske imajine w byen. Men cheri, ou pa reponn kesyon yo byen cheri, w ap bay manti. Cheri w ap bay manti. Pou lè w ap plede bwè nan sa epi ou men lòt la rete tou plen. Bondye chita anfas mwen la cheri, l wè m p ap bay manti. Kot Bondye k chita anfas ou a? Kote w wè Bondye sa a? Bon moun men Bondye chita anfas mwen la m p ap bay manti. Bondye wè w. Ou jis pa vle aksepte verite. Ok, m ap kontinye frè m. Kiyès ki pi atraktiv ou atirant? Cheri, kiyès ki te ba w kesyon sa yo? Kiyès ki te ba w jwèt sa pou fè avè m? Bebe wi, kiyès ki te ba w jwèt sa pou fè avè m? Kiyès ki ba w kesyon sa yo? Kiyès wi m mande w? Cheri poze kesyon yo non. Ou pa vle admèt verite. Ou ap fè m kite challenge lan wi. Ou pa vle admèt verite. Cheri ou pa kwè manti w ap bay. Cheri konsyan a tèt ou. Cheri ou klè a tèt ou. A m gen m pa bay manti. Bon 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 dayè bon m retire bagay sa yo. Pou yo bay bagay moun. Oh m gentan bon bèl ti valè wi. Kijan kesyon te di ankò kiyès ki pi atirant? Ou ranse. Kounye a la cheri ou atirant. Oh. Cheri, ann ale. Si m atirant? Ou serye? Mwen menm Faby? Oh. Sa m wè la, a fò w ap fè estera cheri. E pa estera m ap fè, ou pa ka di m pa atirant. Tout jan sa. Non, an men serye, mwen menm sa, m pa atiran. Zen an pwès. Mwen menm cheri. Sa vle di w anvi atiran jodi a? E pa jodi a cheri. E pa sèlman jodi a m anvi atiran. Ou atirant menm. Je suis toujours attirante. Ebyen e pa plis ke ex mwen an. Se pa paske w pa. E sa k fè yo di w kiyès ki pi? Cheri, daprè mwen menm si se ex la m konnen yon ti mamoun li ye wi. E pa vre cheri. Yon ti mamoun wi. Bon m pa poko. Sa k pase? Son sèl ex m pase. Son ti mamoun cheri. Sa k pase? Son sèl ex m pase. Si se ex m konnen mwen menm son ti mamoun li ye. Cheri ban m di w, èske son sèl ex m pase? N ap kontinye, Bon l pi atirant vre. N ap kontinye atirant. Konnen w pa konn jan fanm sa atirant tande. Fi menm konn kon. Pa fè m pale non. Ok, n ap kontinye. Ok, kiyès ki pi womantik? Ale di nou tou de womantik. Vè kèlè cheri? Vè kèlè? Cheri se mwen wi konn ap fè w chita devan televizyon pou ap gade fim womantik. Ou genlè bliye sa? Ou bliye sa? Pou tèlman pou m moutre w bebe, ou pa t konn sa k te rele womantik non. Ou ka womantik se vre nan fason pa w. Men cheri menm yon movie ou p ap chita w gade non. Men pa chita devan televizyon gad movie k vle di womantik. Non m konnen sa vle di. Womantik se bay madanm ou oubyen moun ki nan vi w lan afeksyon. Mwen konnen cheri men. Alò li ou ka gad bagay womantik ou pa womantik cheri. Bon moun nan ou konn bay moun afeksyon, ou gen afeksyon. E ou tout sa ladann wi, womantik, afeksyon. Cheri se mwen k konn fè w chita devan televizyon w ap gade bèl fim womantik. Ou fè m chita pa kont ou pa womantik cheri, ex mwen pi womantik. Kounye bebe, pou m ap gade yon bagay nan televizyon pou m pa ta pratike li. Cheri ou pa womantik. M pa womantik? Bondye, Bondye ap jije w. Bondye ap jije w tande bebe, m pa womantik. Ebyen ok. Mwen Bondye tande bebe. Sak pase menm? Nap fè challenge lan oubyen wap fè zen pito? Non, m pa sou zen cheri. Pou m fè zen, poukisa m fè zen an la? Bon ap bay manti sou mwen bebe. Bebe ap di m pa womantik, timoun. Ou serye? Wap bay manti cheri. Nap kontinye. Kòm son je. Ok. Ok. Lòt kesyon di, kiyès ki fè kriye plis? Kiyès ki fè w kriye plis? A vle di tout sa k pa bon pou mwen cheri. Oh, ou bwè anpil dlo, ou te swaf? Oh, sa vle di m konn fè w kriye anpil, pa vre? Yeah, m renmen sa. M renmen sa wi, m konn fè l kriye anpil. Sa vle di tout sa. N ap kontinye. Kiyès ki pi konn fè manje? Cheri, ou wè nan sa? Cheri, manti w ap fè. Cheri, fanm Gonayiv wi m ye. Bebe, fanm Latibonit m ye wi bebe. Ebyen ok. Kesyon an di ou rete yon sèl grenn dola pou bay youn pou w survivre kiyès ou tap chwazi bay li entre madanm ou avèk ex ou? Tankou si m rete yon sèl grenn dola. Pou bay. Pou m bay. Wi. Pou yonn ladan yo survivre. Kiyès egzakteman ou tap bay li? M rete yon sèl grenn dola pou m bay, pou m ka jwenn lavi. Pou moun nan survivre. Non, wi. Ok, kesyon, ok, kòman m te kapab di? Ou gen yon sèl grenn dola. Ou gen yon sèl grenn dola, kiyès w ap bay li? Èske se ex ou oubyen se madanm ou? Ok. Ou konprann? Ok, lòt kesyon. Mesye ou pa serye, m pa renmen sa. Tout kesyon yo poze w, tout kesyon yo poze w, ou la ou bwè ji, bwè ji, bwè ji, epi, epi, ou konnen ji an se pou ex li ye, ou la w ap plede bwè ladan l, epi mwen menm, ou pa janm bwè nan pa m nan. Tout sa k pa bon e nan sa w kouri, ou kouri sou dlo a, tout sa k bon ou bwè nan ji an. Cheri, kesyon yo te mande senserite. Sa vle di senserite w bay la cheri? Senserite w bay nan kesyon sa? Men wi, kiyès m ap bay li? M p ap gen kè pou m bay yon sèl moun li. Ou p ap gen kè pou w bay yon sèl moun li? M ap bay chak moun demi. W ap bay chak moun. Kòman w ap bay chak moun demi an? Ou genlè pa t tande kesyon. Ou genlè pa t tande byen sa m te di w la. Yon grenn dola w genyen, yo pa di w pataje l a pèsòn, pa pataje l an de non, yo pa di w divize l. Yo di w pou ba yon grenn moun li kiyès w ap bay li ant Enben ban m bwè nan sa pito. M bay tou de l, li son pwoblèm. Enben m ap bay ex lan li. Ou pa respekte m m pap fè jwèt la ankò. Kòman w pap fè jwèt la ankò? Serye? Kòman w fè di, kòman w fè di si w te gen yon dola ou chwazi pou w bwè nan sa, sa vle di e li menm ou t ap bay. Ou pa respekte m non. Kòman m pa respekte w la? Nan kisa m pa respekte w la? Sa vle di pou m ap fè yon jwèt avè w cheri, pou tèlman ou vle moutre, sa w vle sa w vle moutre la menm egzakteman? Men verite, jan tout te mande senserite. Ou pa bay verite cheri, m pa renmen sa. Kòman w fè di w bay verite a, m pa renmen sa. Ou pa bay. Verite. Bebe, li pa nòmal cheri. Bebe, ou serye? Li pa nòmal. Poko, bebe, e pa men ou leve nan figi m. Bebe, e se ou chèche, se ou menm ki fè m ba ou l bebe. Se ou k fè m ba ou l, li pa serye, kòman ou fè di, ou chita ou bwè ji, bwè ji, bwè ji, tout tenten k pa bon yo ou pran yo ban mwen. Sa m ye la mwen menm? Bebe, ou serye pou pa fè ou pa kèt ou pran men ou leve nan figi m. Cheri, se ou k fè m ba ou l, paske ou pa ka di konsa ke ou t ap gon grenn dola, ou chwazi. Non sèlman m poze kesyon ou fè pòz ou pa konprann, ou bwè nan tou de. Lè m ranje pou lè m redwi kesyon ankò, ou fè eksprè, ou moutre m ou bwè nan sa. E ou konnen se manti w ap bay. Sa vle di bebe ou gen pwoblèm avèk verite? An ou repete verite w ap bay ankò? An e pa verite, manti m ap fè sou ou? Men ou pa serye ma chère. Ou pa serye. An manti m ap fè sou ou? Byen si se manti w ap fè sou mwen bebe. Poko. E pa, ok. E pa menm manti m ap fè sou ou. Sa vle di ou gen pwoblèm paske m bay verite. Cheri ou pa bay verite. M just ta bay ex lan li. Poukisa? Poukisa w t ap bay ex ou li? Paske se li ki merite l Faby. Bebe li ki merite l, mwen menm wi. Klalo. A vle di ou t ap prefere ex ou pase m oubyen kisa? Gen yon diferans ant prefere e chwazi bay yon moun on dola pou l siviv. E li m chwazi. Mwen menm te mèt te mouri. A jiska prezan se pa pa gen mouri nan sa la. Pa gen mouri. Mwen oblije leve men nan figi m poutèt sa. Pou siviv. Se li m t ap bay li Faby. Ou pa serye ma chère, ou pa serye. Ou pa serye. Bebe ou serye? Fuck you. Ou pa serye. Bebe ou serye? Damn bebe. Shit bebe ou serye men? Nap travay Faby. Babe. Mezanmi oh. Bebe ou serye? Damn bebe. Shit bebe ou serye menm? M pa konnen non, m pa konnen non, mande yo. Gad travay Faby, babe. Wè li mouye tout bagay la menm mont mwen wi. Kounya la nou wè timoun. Ay. Ay. Faby mouye m ansanm avèk ji an mes amours. Nou wè, nou wè travay li, nou wè sa l fè tab la, nou wè. Li mouye men e siye m siye telefòn li. Bagay sa yo, wè jan l plen tab la ji. Ah, pa tap janm ka fè Faby yon jan de bagay konsa. Enben bebe vini non. Ay. Kounya sa m pral fè la. Timoun franchman m wont. Kounya babe! Baby wi! Bebe wi! Bebe vini pou m vin fini video. Kounya wè, kounya depi wè l gentan fache la li pap menm vini menm. Bon m wè si m ka bagay, bagay m bay mwen. Ay, Faby a raz sa l fè wè. Kounya m Bebe fè m wont. Vini, sa sa gen la? Ki video? Kòman ki video? Ou serye? Vini pou m vin fini video an. Kounya bebe pou serye pou m ap fè yon video ansanm avè w pou pa pè w pa krent pou pran yon vè ji konsa pou voye sou mwen. Ou serye? Paske w merite l. M merite kisa? Sa vle di mwen. menm ou t ap kite mouri. Bebe vini pou nou vin fini videyo a, franchman. Ou raz men. Ou moun pa ka fè okenn videyo ansanm avè w. Gade figi Faby mesye. Bebe vini pou Bebe vini pou Bebe vini pou n fin fini videyo a. Paske son prank m t ap fè sou ou. M te jis ap fè yon prank sou ou nan videyo. Paske se meyè fason pou m te fè prank lan sou ou semèn sa a. Bebe ou serye la. Bon m di w son prank li ye, son prank m tou prank ou ladan l. Non, ou pral wè sa, paske m te gentan fè yon lòt entwo pou videyo sa a. Paske lè m te di w m desann anba m al achte yon bagay la, se prank entwo videyo an m t al fè. Ok, men w fè m ap tranble tèlman w fè m sezi. Bebe ou serye? Montre m li. Bebe vini, m ap montre w li. Ok, vini fini videyo an, m ap montre w li, w ap wè li. Kounye a sa w gen, bebe ou serye menn? Ou pa wont? Nan kisa pou m wont? Kòman nan kisa pou wont lan cheri? Ou wè jan w fè men m ap tranble? Ou wè jan w fè men m ap tranble? Tèlman m sezi. Bebe, vini pou n vin fini videyo. Kounye a ou p ap di m padon? Sa pou m di w padon an, m poko wè sa w te mwen, m poko wè sa m di w montre m nan, m poko wè l non. Shit man, bebe ou fè kòm. M poko wè l. Ou merite l. Bebe plen kòm ji. Ou merite l. Bebe. W ap vin pran ex ou pa w ap vin pran ex pa Baby. Baby. Ex. Bebe. Ou pa tande ex expire. Bebe. Bebe. Cheri se t on prank cheri ok m te just fè intro video mwen m te di konsa ke mwen pral tou prank ou nan ti tèt video a pou lapèn bebe ou serye la ou leve men nan figi m ou vide dlo sou mwen menm di dlo ou vide ji sou mwen Oh cheri m pral tiye w. Ou pa tap vle l. M pral tiye w cheri m pral tiye w. Ou pa tap vle l. M pral tiye w. Ou pa tap vle l cheri. Di sorry papi. Yeah baby sorry paske m pat konnen. Ou menm tou ou pat sipoze fè sa tou. Jiska prezan m fache wi paske m poko kwè. M poko ka kwè. Antouka mes amours nou wè djaz la nou wè li. M te di nou m pral moutre nou reyaksyon Faby pou nou wè reyaksyon Faby. Antouka li moutre nou reyaksyon li. M swete ke nou te satisfè de videyo a. Ou menm ki te banm ti tèt videyo sa pou m fè a. Mèsi pou ti tèt telefòn nan. M pa menm genyen an ou fè Faby plen dlo. Kounya la, lòt semèn nan, ou wè valè dlo, ou wè valè dlo ki rete nan telefòn nan, ou wè. M pa m nan plen dlo tou wi. Ou menm ki fè sa, ou menm ki fè sa. Semèn sa telefòn yo pa gen chans menm, ok. Telefòn yo pa gen chans menm. So ou menm ki te ban mwen ti ide videyo a pou m fè a, mèsi pou ti tèt telefòn mwen ke ou fè Faby plen dlo a, ok. Antouka mes amours, chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, yon gran mèsi. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la ki fè sa kounya, m ap di w byenveni sou chanèl Mickley and Faby an. Kontinye pataje videyo pou nou, envite fanmi w, zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl Mickley and Faby an. Konsa n ap ka pote pi bèl videyo pou ou e pi souvan mes amours. So pa bliye randevou an se 50 K li ye avan mwa de juin an fini. So mes amours, n ap rewè ankò pou yon pwochèn videyo. Bye bye bebe sispann kriye pou ti tèt telefòn nan ok. Sa mache fè kraze telefòn nan.